Bon, n ap lanse yn dizay. Donk, jodi a, nou pral wè kòman pou nou kapab travay avèk imaj sou InDesign. Donk, InDesign li diferan de Photoshop, Illustrator nan kesyon imaj. Bon, brèf, an tèm de fonksyonman, InDesign li ekstrèmman diferan pa rapò a lòt yo. Paske InDesign li menm li pi pwòch vektoryèl. Pa egzanp, Photoshop se bitmap, e Illustrator se vektè. Donk, se fè ilistrasyon. Photoshop se fè tretman imaj, montaj, tretman foto, trikaj foto, jan de bagay sa yo. InDesign se mizanpaj. Men InDesign li pi pwòch vektoryèl ke bitmap. Ou konprann? Sa vle di InDesign li pi pwòch. Li ta sanble pi pwòch Illustrator pa rapò avèk Photoshop. Ok. Lè n lanse InDesign lan, li ba nou ekran de byenvni konsa. Sa se fichye m te kòmanse travay sou li. Tankou si nou menm nou pa t gen ankenn fichye m te kòmanse travay, n ap remake l ap parèt blanch. Men la a, se de fichye ke m te kòmanse travay sou yo deja. Ok. Men tandike si nou remete a zewo InDesign, m ap montre nou kòman l ap parèt. Pandan m lanse InDesign, m fè Kontwòl Shift apre yon demi segond, Kontwòl Shift Alt, epi l ap ba nou yon ti mesaj konsa. Li mande èske n ap efase tout fichye preferans InDesign yo. Si n di l yes, donk la InDesign li pral kòm a leta dizin. Wi, pou nou remete a zewo InDesign, m fè Kontwòl Shift Alt. Donk l ap remete tout palèt yo nèt an plas. E lè sa InDesign ap vin kòm a leta dizin. Wi, Photoshop lan e menm bagay lan tou. Donk tout fichye talè a ki sot parèt yo, ou wè m t ap travay yo, ebyen tout prale. Yo p ap la ankò. Wi, Illustrator, Photoshop, InDesign, li valab pou tou lè 3. Bon, lè konsa, l pran yon ti tan anplis pou l lanse, piske l ap reyinisyalize tout palèt yo. Vwala. Donk, se kòm a leta dizin. Vwala. Se tankou se te premye fwa m te lanse InDesign. Donk, sa se pou nou lanse, kreye yon nouvo dokiman. Sa se pou nou ouvri yon fichye egzistan. E men la ankò, kreye yon nouvo dokiman. Donk, si nou pa t gen ankenn dokiman ki te egziste, n ap louvri, ebyen nou klike sou li. La, li pral louvri bwat pou nou kreye nouvo dokiman. Ok, jan m te di nou l semèn pase an, la se ki tip de dokiman w ap kreye. Èske se dokiman pou enpresyon? La li gen de fòma pa defo. Si se pou le web, ou chwazi sa, sa se de fòma pa defo. Si se pou mobil, pou fè entèfas mobil, sa egalman se de fòma pa defo. Men kòm nou menm, n ap travay pou lenpresyon, ebyen nou chwazi print. Epi n vini la nan inite de mezi lan ki pa defo an pika. Nou klike, epi nou chwazi pous. Ok. Donk sa se fòma lèt. Sa nou rele an anglè letter an. Donk se fòma nou sèvi an oksidan, men tandi ke ewopeyen yo sèvi avèk fòma A4. Men nou menm, an Amerik di Nò, nou sèvi avèk fòma lèt. E sa k fè konn ap pale de papye lèt. Donk se 8,5 pa 11. Sa se oryantasyon, pòtrè, landscape, ou chwazi oryantasyon. Donk lè w chwazi oryantasyon, n ap remake valè yo envèse tou. Ou gen kesyon? Ok, facing page, sa se paj an vizavi. Lè n ap fè yon dokiman recto verso. Page se kantite paj, start number, pa ki nimewo w vle kòmanse, kolòn, si w ap mete kolòn, goutyè, se espas ki nan mitan kolòn yo, m te pale de bagay sa deja, epi marge, donk se maj dokiman an, epi fon pèdi e liy de blòk, sa nou rele bleed and slug, M te pale de sa, epi nan vèsyon InDesign, ansyen vèsyon yo pa t konn gen sa, men nan vèsyon resan gen preview pou tou kapab wè pa dèyè kisa sa ap ba w anvan menm ou valide l. Li pa gen preview? Ki vèsyon InDesign ou gen? Li t ap enstale 2020 an sou pa mwen paske li t ap enstale 2020 an sou pa mwen, li pa enstale. Ok, apre sa, jan m di nou an, preview an se pou preview an se pou nouvèl vèsyon yo, vèsyon ki plizoumwen resan yo. Donk, ou kapab wè pa dèyè kisa sa ap ba w. Donk, si w satisfè, ou klike sou Create. Vwala, Create. Donk la m gen yon paj 8 edmi pa 11 pa 8 edmi paske fòk ou li lajè an dabò. Donk sa se 11, se lajè an, epi longè an se 8 edmi. Nou konprann? Donk fòk ou toujou li lajè an dabò, epi longè an answit. Nou konprann? Donk, sa se yon fòma 8 edmi pa 11 7, men ki an fòm peyizaj. Sa n te konnen sou Word yo. Si l te kanpe, si l te 8 edmi pa 11, tankou si lajè a te 8 edmi, donk lè sa n t ap pale de fòma e de oryantasyon pòtrè. Ok, sa se enpòtan. Dezyèm bagay pou nou enpòte yon imaj nan InDesign, se fichye, epi place. Chak fwa non on meni, on non meni gen 3 ti pwen sa yo, depi w klike sou li, sè ke l ap ouvri pou yon bwat de dyalòg otomatikman. Si l pa gen, li p ap ouvri bwat de dyalòg. Donk, kan m klike sou place, ebyen, li ouvri on bwat de dyalòg ki se yon fenèt flotant. Ok, yn fwa ke l ouvri fenèt lan, ebyen la ou pral chache imaj ou an kote l ye an. Pa egzanp, mwen m te gen yon folder ki te genyen yon kantite imaj sou desktop la, men ni, ki te make IMG, se li menm sot pataje avè nou an. Ou fè open, epi men imaj yo ouvri. La ou chwazi kiyès nan imaj yo w ap enpòte. Ou klike sou li, answit ou fè open. Si ou klike sou paj lan, men sa k ka rive si toutfwa imaj la twò gwo. Boom! Nou remake imaj lan li depase paj lan. Nou wè l? Imaj lan li twò gwo pou paj lan. Ebyen se sa k fè, lè w ap enpòte imaj lan, li toujou preferab pou w klike, kenbe epi drage pou mete l nan dimansyon ke w swete an. Donk sa klè jiska prezan? Donk sa se yon fason pou enpòte des imaj oubyen yon imaj nan InDesign. Nan yon imaj anndan InDesign, ebyen genyen de bagay pou konnen. Se ke imaj lan, se kontni sa n ap gade la. Men tandike genyen yon lòt ti bwat ki konteni imaj lan, se li menm yo rele kontenè. Sa vle di gen kontenan, gen konteni. Si nou klike yon fwa, e nou wè yon ti sib nan mitan sa, yon ti sèk, nou wè ti sèk lan? Donk si nou klike, la nou gen rapò avèk kisa? Si nou klike kenbe, n ap remake kad imaj lan, nou wè li? La nou gen aksè a kontni imaj lan. Sa vle di imaj lan ki anndan blòk la. N ap remake otan ke m ap ouvri l, se otan ke menm kad lan rete menm gwosè an, men imaj lan, gen yon pati nan imaj lan nou pa wè ankò. Wè si nou klike kenbe, klike kenbe, epi nou bouje imaj lan, nou wè totalite imaj lan, pa vre? Donk, pa egzanp, si se sa, pati sa m te vle parèt nan imaj mwen an, mwen mete l la. Donk la, m gen rapò avèk kontni imaj la. Donk lè m gen ti liy mawon sa. Men si m klike yon lòt fwa ankò, alò m klike sou flèch, m klike deyò dabò, epi m klike sou imaj lan, n ap remake m pa gen ti liy mawon ankò. Nou wè l, m gen yon ti liy syan, ble syan. La li menm gen rapò avèk kontenan imaj la. Sa vle di blòk ki konstitiye imaj la. Si pa egzanp mwen pran blòk sa yo, mwen redimansyone l, sa ap fè yon rekadraj. Nou wè li? Sa m ap fè la, l rele rekadraj. Gen diferans ant rekadraj e redimansyonman. Gen diferans ant lè ou di w ap rekadre yon imaj avèk lè w ap redimansyone imaj la. Donk se de bagay diferan. Ki diferans nou fè? Yes. Redwi. Trè byen. Yes. Donk la, sa m ap fè la, se yon rekadraj. Men yon redimansyonman, lè sa a, se nan bwat zouti an la, kote k make Free Transform lan, transfòmasyon lib lan, ou klike sou li, epi ou vin sou imaj ou an, ou vin la, la, ou redimansyone imaj la. Nou wè l? Ou t ap chache sa lontan sou InDesign? Non, eseye klike sou li, w ap wè, se kontenan w ap redimansyone, men pa kontni an. Donk sa vle di si w bezwen redimansyone imaj la, ni kontenan, ni konteni an, ebyen w ale nan bwat de zouti an, m fè l pase an 2 kolòn, sou kote sizo an, nan pa m nan, nou wè li make Free Transform. Oubyen w ka prese E sou klavye an, w ap gen aksè avè l. Epi, ou vini nan kwen enferyè ak siperyè imaj lan. Sa vle di lè w ap redimansyone yon imaj, evite fè l la. Si w fè la, ou defòme imaj lan. Kontwòl Z pou m tounen. Donk se swa anlè sa yo, zòn sa, kwen enferyè oubyen siperyè an goch dwat. Donk jamè sa ki nan milye. Si w fè sa, la, ou poko grafis. Donk ou defòme imaj la. Kisa n remake ankò? Alò, ban m tou di yon dènye bagay sou sa. Si tout fwa ou wè w ap klike sou bò sa, imaj lan ta gen tandans ap defòme konsa, ebyen prese Shift, ebyen lè sa l ap fè yon redimansyonman pwopòsyonèl. Si w prese Alt ansanm avèk Shift, l ap fè l par le centre. Shift avèk Alt, redimansyonman fèt pa sant imaj lan. San Alt avèk Shift, redimansyonman ap pwopòsyonèl. Lè w fini, ou lage klik lan dabò epi Shift answit. Sa klè jiskaprezan? Kisa nou konprann, kisa nou remake la? La n ap remake imaj yon ti jan flou, pa byen parèt, pa vre? Li parèt sou ekran nou an menm jan? Donk lè, ok. Donk lè sa ou ka panse se rezolisyon imaj la ki pa bon, non, se paske InDesign toujou ap pwoteje tèt li pou l kapab genyen plis resous enfòmatik, li toujou afiche imaj yo an bas kalite. Donk pa panse se imaj ou an ki pa bon, men konnen ke se InDesign ki toujou pou l kapab konsève de resous enfòmatik, li toujou afiche imaj yo nan yon kalite ki trè ba. Donk si tout fwa ou bezwen wè, ou bezwen wè bon kalite imaj lan, sa vle di rezolisyon imaj lan, e kalite imaj la 100 pou 100, lè sa ou ale nan View, Display Performance, nou wè l? Epi la nou klike sou High Quality Display. Rakousi klavye an se Ctrl Alt H. Donk la, vwala, InDesign li afiche imaj nou an an meyè kalite. Donk sa klè jiska prezan. Ctrl Alt H. Èske m byen di? Ann ban mwen verifye. View, Display Performance, epi Ctrl Alt H. Donk lè sa a, li afiche imaj ou an an meyè kalite. Menm si l ta afiche imaj ou an an bas kalite, pa panse lè w pral enprime dokiman w lan, imaj ou an l ap sòti movè jan l parèt sou ekran an. Imaj ou an l ap toujou byen parèt, kalite l ap toujou bon, e lè w ekspòte PDF lan, PDF lan ap ekspòte avèk bon kalite. Donk sa klè jiska prezan? Ok, nou kapab kontinye, pa vre? Donk, si tout fwa ou bezwen fè yon wotasyon sou imaj ou an, ou avanse kisè lan anwo imaj lan, n ap remake flèch nou an, li yon ti jan koube. Donk la ou kapab fè wotasyon sou imaj ou an. Ok. Donk, kisa m pa di nou ankò konsènan manipilasyon imaj yo? M panse m di nou ase. Pou revizyon. Wi. Donk, si ba doti w lan disparèt, menm jan a pa m nan la ki disparèt, sa pou w fè, ou prale nan Window, epi Tools. Si lojisyèl ou an fransè, w ap wè l make outil, l ap parèt. Donk, si l detache, ou kapab retache l. Ok. Ou tache l epi ou avanse l la, epi vwala, li pran plas li. Donk sa klè? Ok, trè byen. Alò, kite m pwofite sovgade imaj mwen an pou m pa pèdi l, oubyen si toutfwa machin mwen an ta friz. Imaj InDesign 01. La mwen pral fè yon folder pou li. InDesign sesyon 2. Epi m sovgade. Vwala.